sa k regle, m pa janm pale. Ah sista, ou konnen m la cheri, m poze m, m ap gade apre w, w ap fè gwo madanm, w ap fè limena. Wi. An pasan, kòman mennaj la ye? Di m sa n regle. Da, ou konnen nèg la la wi cheri a. M pa konprann nèg sa a menm. An palan de sa, m te gen pou m rele l la kòm n ap sòti pou l te ka ale avè nou paske m pa gen kòb e li menm pou ki al depanse pou nou. Sa w panse? Antouka, m byen kontan jan m te anvi al enjoy mwen an. Enben cheri a, ban m rele mawozo a. Ale, ale. Cheri. Wi baby. Konnen m la wi chouchou m poze. Ya baby an palan de sa m te byen bezwen w. Ya sa w konnen m ansanm avèk zanmi m Daline la m t ap voye lokalizasyon an ba ou pou te ka vin kote m. Ou konnen m pral yon kote ansanm avè l m te vle pou w akonpanye nou pou n ale. Wi chouchou m ap tann ou pa rete twòp non paske zanmi m nan deja kwè se ou menm sèlman n ap tann. Dakò baby m ap voye lokalizasyon an ba ou kounya. Ya chouchou kounya m ap fè sa. Sista, m pale avè l, li di n ap rive sou nou kounya. N ap fè yon ti tann li kounya paske ou konnen n pa gen bwas nan men nou e li n pral gaspiye sa w wè. Ebyen ok, ann poze. Ebyen, dakò chouchou, n ap ret tann li, talè l ap rive sou nou. Oh, bonswa chérie. Bonswa. Darline, sa se Jules. Talè, talè, genlè se la rezon m pa konprann. Men bagay la tankou yon tatou sou ou, ou pral legliz e li nan pwogram e li, piscine e li tout kote li. Ou pa wè m pa sanble lòt semèn nan mwen menm m deja di w sa m deja kite w. Paske w pa sanble m. Nan lajan m nan wè. Nan lajan m wè. Ou pa ka konsa yon jèn gason yo toujou chifonnen. Men chak lè m ba w kòb la, achte lòt pot ban mwen. Achte lòt pot pou mwen. Lè poko mwen sou pa avè w. Ou ban m kòb la pou m regle bezwen m. M pa ka pran. Cheri, m pap ka fè m nan lari a. Ah bon, mwen pral achte pou ou, franchman ou fè m wont. Ann ale cheri. Ou fè m wont, ou dekonsantre m sou ou. Ann ale. Franchman. Ou te di m chita cheri. Ki bagay chita atè sa? Se bon chèz ki la, e sa mwen ye avè w la, tout w ap fè moun wont. Ou pa di mwen chita sou chèz. E mwen ki pou te di w chita sou chèz. W ap fè m wont menm, e deyò menm, franchman. Kote w jwenn a mawozo sa? Piske m ap depoze l lòt semèn nan. Oh, gade eta misye, w ap fè m wont menm, ou pa sanble m menm non. Cheri, ki jan l fè konn sinyati m cheri? Ki jan l fè konn non mawozo m siyen? Pa pitit, ou konnen, m pa t panse misye te mawozo eta sa non, ou konnen m jis wè l epi tou. Li t ap bwas mwen, li t ap èd mwen, epi tou m jis ba. Kòman misye ye konsa, w chita yon kote w ap antre anba vant mwen, epi dimanch epi m ba w antre anndan m, ou fini menm. Oh oh. Antouka pitit sè m de ou m t ap wont. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Men cheri, ou pa di m. N ap bwè cheri. E jou m ap konte pou li, talè m ap depoze l, m ap pale, men tann ou pa ka al fè kòmand lan, fò e mwen mande m èske m p ap bwè. Oh oh. Ou pa bon menm non pitit. Men chanje w. Enposib ou genlè gen bèt k ap mòde w, vire w tounen, vire w tounen. Oh oh. Aprè jodi a, chache yon kote w met kò w. Ou tande sa m di w la? pran pou mèch, wi. On dife blan la. Ok, wè. Are you all my personal dreams? Li pa l pa bwè. Kòman w chita sou tab la la? E poko bay pou ou pa bwè. Sa k pase? Ou pa enfòm ankò, di mwen. M pa bwè bagay sa yo. Kòman w pa bwè bagay sa yo? Ki mòd langaj sa yo? M pa bwè yo. Kisa w bwè menm? Sevenòp m bwè, sevenòp. Sevenòp? Vin la, sevenòp mwen. E pou ti pot pen pou ou tou. Epi tou jenòm, ou kòmanse brase kò w twòp la. O o, chita w vire w tounen w gen bèk k ap mòde w. Kò m ap grate. Ou vire kò w twòp la, chita anvè. Si m pa alèz, si m pa alèz. Si w pa alèz, ki bagay sa, bese kò w la epi. La fè frèt. La fè frèt. O o. On bagay v ap vire anlè a. Ebyen, pou ta chita nan flanm solèy la pito. M kòmanse pa ka ba mawozo sa. Epi tou menm chita byen, ou pa wè w chita konsa, e nan salon lakay ou ye la. Oh oh. Franchman mwen lòt semèn nan cheri a chache yon kò mwen m pap vire avèw pou m al fè moun trip sou mwen gade m byen pou wè. Yon moun tankou m pa ka frekante w. Mwen depeche l. Bon, pa mande kle pou debouche l, ou kenbe boutèy la wap vire wap vire. Maye dan. Ki mòd langaj sa w don an kle li ye? Maye dan debouche l. Don pou ou fè sa w vle avè l. Ki mòd bagay sa? Ou pa mande kle m wap pran don. Mezanmi, ki wonte sa? Darline chérie, eskize m bebe m pat panse nèg la te eta sa non mwen menm. Pa gen pwoblèm pitit. Ki bagay sa l pa mande vè la li ka pote yon boutèy nan tèt li tankou lè l ap bwè tafya nan jaden. Oh oh! Ki bagay sa pa konn mwen. Pa vin gate sanm nan antouka Da chérie n ap jere sa n ap jere a n ale. Wi pitit. Kote m pran la? M pa ka chita? Bouda m fè m mal. Chèz la gaye, e pa fòt ou men sou wòch ou abitye chita lakay ou. Oh oh. Bon, ki koze sa? Ou pran pitit. Pitit, depi m rat m resi pran nan pèlen. Pou jan m konnen frekante sa k koke nan kòlèt mwen wi. Antouka, ou pran nan mawozo, ou pran nan moun fou. Pitit, m pran nan tou de alafwa. Met deyò sou chèz la jenòm. Vè a fon non. Met deyò sou chèz la non pitit. E wont w ap fè moun wont la. Ou pa wè lòt moun k ap gade w. Men depi lè w antre la tout moun e ou y ap gade. Epi tou l pa janm konprann li. Li pran yon inifòm li met sou li tout kote l prale l avè l epi tou l vin nan ankò l pa ka konpòte l byen. Antouka, ann bwè ti diven an pou n ale pitit. Antouka cheri n ap fin bwè ti diven sa nou prale nou pa p ret ankò epi tou mawozo sa tou depoze l kote moun tankou nou pa ka mache a sa dèyè non e wont l ap fè nou wont sèlman. Antouka pitit ann fè rapid nou deplase la tande m pa vle moun wè m.